Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Love Black yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm bebe m yo. Nou ka wè jodi a mwen menm avèk Tini, mesye marye pa la. Mesye marye soti, ti mwen, mesye marye fè yon ti sòti. Mesye marye ap vini. M te ka ap fè videyo avèl jodi a. N ap fè videyo avèl jodi a. Ok bebe m yo. Ebyen bebe m yo, Twini jwenn yon kòmantè. Yon fanatik ki di konsa, poukisa èske lè m t ap marye a Twini pa t kriye? Kounye a, jodi a nou vini pou nou reponn kòmantè sa. Men, e Twini k ap reponn kòmantè lan wi. Pou l di ki rezon k fè, si l pa t kriye wi ou non, ki rezon k fè l pa t kriye. Apre sa mwen menm m ap bay avi pa m. Ok bebe m yo? Ok guys. M espere nou anfòm. Tankou jan Twini di an, mesye marye ap la. Men kòmantè sa se nou menm pou kò nou ki pou reponn li. Ok. Mwen menm lè w t ap marye m pa t kriye. M ap reponn kesyon an lajman pou tout moun konprann. M ap elabore sou li pou nou konprann trè byen. Rezon ki fè m pa t kriye lè Twini t ap marye, e paske m pa t santi maryaj la se te yon separasyon pou mwen. Maryaj lan, mwen santi se te yon moun ke nou t ap mete nan mitan nou. Se te yon lanmou ke nou t ap ogmante nan mitan nou. Ou te konprann? Men m pa t pran l kòm yon separasyon. Mwen te ka kriye si pa egzanp mwen wè m pral viv ka manmi m, Twini pral viv avèk mari l. Wè la, m te ka kriye. Mwen te ka kriye si premyeman, si dezyèmman ankò m te wè nèg la se te yon brital. Depi l te brital, mwen t ap kriye. Paske m t ap kriye, mwen t ap di konsa, m pa konn kòman li pral viv avèk sè m nan. Ankò, mwen te ka kriye si pa egzanp tou kote sè m nan pral rete a m pa t ap ka pase la. Wi, m te ka kriye. Tankou moun nan k poze kesyon e kòmsi l te nan maryaj lan, paske gen anpil moun nan maryaj lan ki t ap veye, ki te panse pral maryaj la pral gen yon bann simagri ladan l. Sa k fè m di simagri guys, paske depi moun ap kriye yon kote, e bèvi k ap fèt. Bèvi k ap fèt. Men, anpil moun t ap tann pou yo wè si m ap kriye vrèman, men m pa t kriye. Paske, gade jan avan Twini te marye, nou pa t konn fè videyo, e te Twin Black pa t gen mesye marye avèk nou. Men kounya, Twini marye, gen mesye marye. Èske pa gen fanatik k ap poze kesyon, kòman mesye marye fè avèk nou toutan? Kòman mesye marye fè ap ri avè m toutan? Kòman mesye marye fè alèz avè m toutan? Kòman mesye marye fè alèz avèk nou sou plato toutan? Gen anpil fanatik k ap poze kesyon sa. Ebyen, sa k fè mesye marye alèz ansanm avèk nou? Se paske premyeman travay n ap fè a se yon travay ke mesye marye renmen. Se yon travay ke mesye marye gen lè si li menm li pa t ansanm avèk nou, li t ap reyalize travay sa pou kò l. Èske w konprann sa m di w an, Twini? M konprann, m konprann. Sa e jis pou m elabore, pou m montre nou nan tout fason pa t ap gen kriye pou mwen nan maryaj sa. M tande guys. E ou menm Twini, si e mwen ki t ap marye avèk mennaj mwen genyen an. Èske m t ap kriye? Èske w t ap kriye? Non. Ki rezon k fè w pa t ap kriye? Avèk mennaj ou gen ou di m. M p ap gen pwoblèm lè w ap marye avèk moun ou renmen kounye a pou m ta di m pral kriye nan maryaj la. Paske m konnen w marye avèk yon moun ki renmen w. W ap marye avèk yon moun de konfyans. E pa yon moun ki pral ba w yon anfas. Menm si paske gen gason, de tout fason, anfas la te mèt pase anba pou l ta bay maryaj li pwoblèm, pou l ta fè madanm ni soufri. L ap fè tout sa k depan de li menm pou l pa janm bay madanm ni anfas. Èske w konprann sa m di w la? M konprann sa w di a. E sa k fè, menm si mwen fè l konfyans, mwen ogmante lanmou nan fanmi an, e nan mitan nou tou, e m ta kontan wè w marye Twini pandan se tan m ap di w sa, paske m konnen se yon egzanp m kite pou ou, e w ap leve defi a kanmenm. Oh, si m pa aprann konnen. Paske pou m ta kontan, e pa sèlman pou mwen mesye marye kanpe avè m, lè m ap fè videyo. Fò mwen nou kat la ka kanpe. Lè n ap bo nou di aprè 1, 2, 3, 4, mwa, nou bo. Nèt! Èske nou pa ta renmen sa fanatik mwen yo? Epi tou, Non, m pa renmen. Mwen kontan. Nou pa renmen sa bebe m yo. Pou nou ta wè nou fè bo 1, 2, 3, 4, nou mwa. Pou nou wè kiyès k ap fin bo anvan. Pou nou wè kiyès ki fèmen je, ti jwèt pou nou fè avèk bouch mennaj nou. Paske nou, depi nou renmen nou damou. Kounya la, e m ta renmen. Ok, m vle, sa fè m p ap kriye nan maryaj ou paske m konnen w renmen avèk yon moun ki renmen w. E anplis tou, si toutfwa yon bagay ta pase, moun nan toujou la pou l sipòte w. Wè sa m di w la? Ogmante lanmou nan fanmi nou. Apre sa, m te gen yon dènye bagay m t ap di ankò. M konnen w pral viv byen. Menm si gen de moun, lè yo fin marye, yo konnen yo pral viv byen avèk moun yo ye a, men domaj, moun nan pa viv byen ansanm avè yo. Depi maryaj la fini, yo rive nan kay moun nan chanje. Men sa k fè moun nan chanje nan kay la? Depi e pa maryaj fòse w fè. Ou sa m di w? Maryaj avèk volonte. Depi se maryaj a volonte w fè, toutan ap gen lanmou, lajwa, kè kontan. Lanmou ap renye. Paske, de menm pou ou tou, ou pa t kriye nan maryaj mwen, ou pa t konnen t al pase mizè, tankou jan Tony sot di an. E mwen menm tou, konn sa k fè m pa t kriye nan maryaj mwen? Paske, Ou pa t kriye vre non. Ah, m t ap ba w blag, ou pa ta ka kriye. Tony yon rizèz mwen ye, Tony. Lè fini timoun nan maryaj la. Je te kontan mwen Gilles Brice. Wi. Si Bondye beni w, mande Bondye, Bondye fè Chichi jwenn yon Gilles Brice tou. K ap dòmi dèyè do l pou Chichi. Pa nenpòt kondisyon non, paske mwen, pa nenpòt kondisyon. Pou Chichi jwenn yon Gilles Brice tou. Bondye m mande w sa. Si w renmen m vre. Ou pa fè l. Si w renmen m vre w fè l, si w pa renmen m vre w pa fè l. Fè Tony jwenn yon Gilles Brice. Byen! Epi timoun, m pa t kriye tou paske m te wè lè m t ap marye m t ap antre nan yon lajwa. Misye di konsa, pa janm di konsa w ap marye e byen w pa byen non. M pa t wè byen m ta pral byen non, men m konnen m pral viv nan lanmou, kè kontan, bò kot Tony, bò kote m. Sa fè wè si w ap marye, men ki jan w ap rete. M ap ret konsa tou. W ap ret konsa lè w ap marye. Jan w wè nan maryaj mwen timoun m ret konsa. M ret konsa nan maryaj pa m. E konsa tou m ka fè Tony mete yon foto nan maryaj la kote yo pran m. K ap pale a Tony pandan m devan wi nan seremoni an. M ap pale a Tony nan foul la, li te chita tou pre men li ki te anonsez mwen. M ap pale avè l, kameramann nan tou pran foto m ret konsa. M ap pale avèk Tony, bon m tou kite sa. M ap fè Tony mete l sou videyo sa w sonje m wi. N ap mete l sou videyo sa. Wi, sou videyo a. Ebyen timoun se konsa, si w marye, ou te mèt marye aswè avèk Ludiano Figaro. M ap santi se yon fyète pou mwen, se yon kè kontan pou mwen. Yon moun de konfyans, yon moun k ap goumen avè w, yon moun k ap goumen avèk lavi. Ou sa m di w lan? Yon moun ki pito rete pye atè pou l met sandal nan pye w. Se yon moun mwen sipoze fyè de li e m sipoze kontan genyen nan ras mwen lè maryaj la. Pou n ap danse. E wi, lè n ap pran Gilles Brice nou chak nan. Nou chak! Chichi bon pou di wi Chichi. Ann ale avè 1, 2, 3, 4. Mwa. Anmwey Chichi. M di de ey. E sa m te ou pa t fè bri ditou yè swa, pa t jwenn anyen. M te fatige. Fatige. Ah bon? Ay. Yè swa l touye m bay. Pou n ap di sa yo, wè sa m di w la? Sa vle di, ou mèt bagay li m ap vini. Lè n ap di sa yo bay, nou santi n alèz. Paske nou gon moun bò kote nou ki renmen nou. Sa w konprann sa m di la? Si misye twouve sou videyo sa. Yes. L di, ay, sa vin nan bay, lè y ap pran Gilles Brice. Lè y ap pran Gilles Brice pou yo. Ah! Paske nan menm kay nou pral rete. Lè nou fin marye, nou pral rete nan menm kay. Mwen menm tout vi m, tout vi m se pou m fè tout vi m. A viv bò kot sè m. Lè m fin marye, lè Chichi fin marye, m gentan marye timoun, m pa ka di m ap marye de fwa. Lè Chichi fin marye. Mennaj mwen wè videyo a, li pa ka separe m non. Non, ditou. Ludiano pa ka, Ludiano jan m renmen w lan cheri, ou pa gen zo sa nan kalalou. Ludiano, yon ti plas n ap ba w nan mitan nou. Ou pa gen zo sa nan kalalou. Non, plas ou a vid. Plas ou a vid, Ludiano. Degaje w vin pran plas. Twini byen pran Jil. Non, m poko prè. Ah, ou poko prè Twini? Non. Akò ou poko prè la? Bon, ti koko a, bay la, bouboun nan. Bouboun nan wawat. Ah, sa vle di pa m nan rèk. E lè l pi bon, wi. Ok, mwen poze w kesyon. Lè w pral marye, ou konnen ou pa fè bagay di konsa, ou pa fè, ou pa bay bouboun ou dlo cho. Oh! Ay moun ki gen nati, yon timoun mwen sè m ta di kwa, m gen nati blayi, ebyen m mouri. Ou ka ba l dlo cho, ou ba l bagay la, wi. Kisa m ba li a, Chichi? Alkòl. Oh, pou m fèmen l, epi ou te tou di m achte krezi pou m met ladan l. Timoun pa okipe Chichi, bagay lè w al marye. Ok, blag m ap fè, blag m ap fè. Lè w al marye, Chichi, bon m di w, lè w al marye. Se yon lajwa. Chichi sa e pa gen rizèz la. Ou te konn fè bagay la. E aprè ou al marye pou di w. Kounye a lè w al marye kounye a w fè bagay la. Pa chak jou non. Gen de jou konn kouche ou pa fè anyen. M sou de jou la. Gen de jou konn. Bon, tou. Gen de jou konn kouche ou pa fè anyen ditou non. Bon, m poze w kesyon. E sa ki konn, e sou lestomak mari w dòmi ou santi w. Wi! Wi! Tounen, pa fè mal non. Pa fè mal non, li priz bonè konsa m pa renmen sa. Chichi, fyète a se lè w kouche sou lestomak nèg la. Men pwoblèm mwen timoun. M toujou renmen tonbe sou kabann a tout m marye. A tout maryaj si m toujou tonbe sou kabann. Papa m konn ap tonbe epi m gentan fè m vap li rale m wi, m tou pantan wi. Vin non, vin non. Sa e lè m ap tonbe, li vap li rale m. M tou pantan. Ey, papa Chichi konn ap dòmi chi nan mitan nwit la. Ou santi li vire, li vap li pran konsa. Li vap li pran. Chichi, sa vle di Chichi, li anbwase w Chichi. Sa vle di sa e lè fredi a mache nan nanm baby wi. Li fè w konsa, hap. Epi Chichi ou tou dòmi ale, al pase tou. Ey, Chichi, li tou fè konsa. Li pran w, pandan w ap tonbe wi. Kòman w tonbe a Jeje? Hein, m toujou tonbe sou kabann. An men kore kabann nan. Non, li di m konsa, depi, li di m konsa. E ou dèyè kore nan mi? Hein, non. Li di m konsa, depi li pap la, l ap annik kore kabann nan pou mwen pou m te ka. Kòman w tonbe sou kabann nan, guys? M tonbe, m tonbe, m tonbe, m tonbe sou kabann. E talè, lè w rive vin ou atè a? Hein? Piga bagay la tonbe nan kò m, yo tonbe atè, non. Atò, he m pran yon bagay nan kò m, atò m ta lage kò m atè, men yon rizèz. Bon, m di w kòman m fè tonbe. Tonbe sou kabann nan pa vle bagay non, Chichi. Sa vle di m renmen woule. Ala timoun piti yo pale la, Jeje. Depi anvan m kouche, depi baby fin bo m, li mete m pye sou lestomak. Konn gen gwo lestomak. Men timoun renmen avèk moun gen gwo lestomak. Men la Chichi a gen gwo lestomak, nou fè l al nan fè. Nan fè, l ap. W ap jwenn sa yo, Chichi. M renmen sexy. Chalè kò moun nan sifi sèlman. M renmen sexy. E pa gwo lestomak la konte. Chak, wè, lè w kouche, ou mete, m poko janm, si m dòmi sou lestomak, depi se pou m ka santi m pa alèz, m toumante. Mennaj mwen ka pa gen gwo lestomak paske li pa avè m, men kou l avè m, l ap pran gwo, bon grès. Pa m nan la pran m. Chichi, ban m di w, ban m di w. L ap gen lestomak. L ap gen lestomak, depi l ap manje bon bagay byen grese. Byen sèk. Tankou byen grese a, kòmsi m ta diri a la, m mete sou tab la, m simen lwil sou li, jwenn lwil la anba diri a. Atann, kòman w ta grese bagay la? Kesyon m poze w. Yo te met bagay la sou tab la tou. Ok, kòmsi m ta achte yon bous a lwil, m pase nan bagay la, m pran yon ti plim pou m pase sou li. L ap pran fomi. Fò la kite l atè. Mache avè l. Chichi, w ap Ok. Ban m di w Chichi, bagay la bèl lè w marye, men, paske ou toujou dòmi cho. Chichi, mizè w avèk fredi sa. Oh, m pa renmen lè w ap di mizè m nan. Ou pa t konn nan fredi a tou? Wi. Èske ou pa t konn nan fredi a tou? Bondye restore m. Bondye la restore m yon jou. Chichi. M a resisite. Chichi, lè w kouche avèk m, depi nan kouche, depi lè w moute kabann nan, ou santi w. Oh, tonnè. Ouch, e bagay pou ta. Je pa esplike m bagay sa yo, monchè. Ki de laj mwen rive? W al fè yon ti kouche atè, mari w p ap kite w dòmi atè pou kò w. M pral ba w yon blag. Talè, li desann vin dòmi avè m. Non, Chichi, m santi m fanm. Mwen tou. Hey guys, nou wè epi li k ap fè m kouri al marye tou? Fò m esplike timoun paske lè l pral nan bagay la, fò ke nou vle esplike fanatik yo tou. Men fò m rete sou. Bon m di w. Wè, lè w vin marye. Non, ou ta pral di m kwa, wi, gon lòt ta kouche atè. Gen yon lè m santi m pa alèz. M kouche tèt anlè m pa bon, m kouche tèt anba m pa bon. Tout jan m kouche m met tèt mwen sou lestomak li m pa bon. Ou fè pou nou pa t pran l. M te gentan pran l nan maten. Ok, m tande, m ap kite w pale. Kounye a, fè tout tan m se sant li m pa bon. Epi tou, m di baby m pral kouche atè wi. Paske depi lè m te kay manman m e konsa m te ye. Depi m kouche sou kabann nan m pa bon, tèt anlè tèt anba m pa bon. E atè pou m konn dòmi. M di baby m pral atè wi. M annik desann kabann nan. Li di o, li di o m ap pran bagay pou m ouvè atè, m ap pran yon lenn. Li di o, m p ap ka kite m nan dòmi. Byen gras a Dye. Li di o, li pa t ap janm bon pou m kite m al, oh, pou m ta kite afè m al dòmi atè pou kò l. Oh, m al dòmi a madanm mwen. Li nik parèt, si m fin kouche kabann mwen, mwen met zòrye m, m wè l ap vin a ti zòrye l anba ponyèt li. Li lage l, m pa met zòrye pou li non paske m renmen l t ap kriye sou kabann nan. Li vin a ti zòrye l anba ponyèt li, li met zòrye a atè l kouche. Chichi. Pitit, li tou kouche l tou pase. M pral di w, lè l resevwa konn pye m pa konn pye mari m non. Li foure pye l anndan pye m, nou fè yon makonn konsa. Foure men w, foure men w, met men w nan men m. Se koulèv. Konsa men. Men, men. Konsa, pye nou ret. E pa kat pye pye a ye? Wi. Men, pye a ret konsa. Lè w santi, ou ta ta plak yo cho. Jezi Kri! Guys, nou te vini a voye m nan siwo. M pa fò ale, Chichi. Lè mwen, lè, anvan m te marye, m pa t jwenn moun, tout moun te, yo te toujou montre maryaj se yon bann kastèt chinwa. Mwen menm. Yo te montre m, yo te toujou di maryaj se yon bann bagay. Men m fin marye, gras a Dye, m konnen gen anpil eprèv Bondye ap fè w pase ladan yo. Men, m tou, menm si lavi a di, yon sèl bagay, yon sèl bagay pèp la, yon sèl bagay moun pa ka retire nan ou, se lanmou patnè w la ba ou. Se lanmou w ap resevwa nan men mari w, pèp la pa ka retire l nan ou. Gen moun, e pa, lè yo fin marye, e pa di lavi a ta di pou yo non. Non, yo pran bagay la. Wè mwen menm kote nou wè mwen timoun, m mèt pa gen 5 goud kè m toujou kontan. Èske w konn lè m pa gen kòb tou? Hein? M mèt pa gen kòb ditou. Wè depi w M konn lè w pa gen kòb. Poutan ou konn tout fon. E pa paske m konn w fache. Ou konn fon. E lè m konn fon. Ey, gen moun yo pa gen kòb y ap kriye. Y ap di yo pito m te ret kay manman m. Poukisa? Pa okipe yo, E nou de nou viv selon nou. Mwen, pito. Aprè depi lè m te rive m konsa, olye pou nou te zanmi pou nou vin renmen, epi pou nou al kraze amitye nou te gen bèl amitye sa, pito nou kite renmen an nou tounen nan amitye. M di baby m sa tou. Wi. Ou lè w di moun nan sa, moun nan vin santi w mete l sou bon chemen. Chichi, wè depi w wè moun pou wè gen yon gason nan lavi w k ap dòmi dèyè do w poko. Oh, mèsi, sa e dènye pawòl la, guys. M p ap pran ankò. Ok, guys, se te yon plezi. Nou te kontan avèk nou jodi a. M kouri ti m pè. Lè nèg yo i pwose zòrèy tankou milèt pou l ap tande sa m ap di a. Ok, guys. M pral gade pou m wè si gen kòmantè toujou. Si yon moun wè nou poko reponn li kòmantè pa l la, konnen se tan an ki pa ba nou pou nou reponn. Men n ap rive sou chak grenn moun ki pran le tan, ki pran le swen pou ekri grenn kòmantè pa w la. Guys, Twin Black renmen nou anpil. Mwen Mèsi timoun pou 15 K. 15 K abòne. 15 K abòne guys. Oh, mezanmi! Hein, mwen gon fanatik ki di konsa, fanatik la di konsa, mwen la depi nan 2 K, kounye a l 15 K. Ou cheri, m pote w nan kè m. Si w la depi nan 2 K, kounye a w nan 15 K, epi m konnen videyo sa w ap gade l kanmenm. Epi konnen Twin yo pote w nan kè w. E kèlkeswa moun ki te la depi nan 1 K, 2 K, ki la nan 15 K, ou mèt di nou sa paske nou gon videyo pou nou fè pou espesyalman. Fanatik mwen yo se vi m, fanatik mwen yo se fyète m, nou renmen nou guys. Kè kontan m timoun. Paske lè m ap reflechi tout sa m genyen se nou fè m posede, tout sa m genyen, tout sa m ap fè nan lavi m, tout kè kontan m, tout lajwa m, se nou fè m genyen yo. Si m ka kanpe devan kamera avèk mari m, m ap fè videyo m ba nou ti story fè nou ri, se paske nou menm tou nou fè kè m kontan. Wi. Paske nou moutre m nou pran sa m ap bay la avèk kè. Kòmantè yo tou, lè w gade w fè yon videyo, w fè yon nonb de tan ap pale, w pran de tan, w pran le swen pou w gade videyo a. Se sa k fè m ba nou ti blag. Nou renmen sa guys. Tout moun ki gade videyo Twin Black, m ap toujou lage yon ti blag nan relasyon m nan, nan mitan videyo. N ap ba yon ti blag Jules Brice. N ap ba yon ti blag Jules Brice nan videyo a. Pou m ka konnen si fanatik yo gade tout videyo. Depi n ap fè yon videyo, n ap toujou met ti Jules Brice nou. Depi w gade pou w konn kisa nou di de Jules Brice. Ok guys, se te yon plezi m te kontan ansanm avèk nou. E n ap tann chak grenn kòmantè pou nou di nan ki plas, nan konbyen minit nou te jwenn ti mo n te pi renmen an guys. Se te yon plezi, Twin Black renmen nou anpil, n ap panse pou nou. M pral gade si m jwenn lòt kòmantè pou m ka reponn nou jodi a guys. Jodi a se jou kòmantè fanatik mwen yo. Bye!.